ki pa deside kouche ni ouvè pye e ba malpwòpte pè se nou. Èske w panse ke yon beatmaker ki plen atis talantye k ap antre soti nan studio l, li pi fasil pou l inove an matyè de son oubyen an matyè de sa l pwodui ke yon beatmaker ki chita tout jounen nan studio l ap fè tay beat? Mwen m panse ke wi. Di m sa w panse ou menm nan kòmantè yo. Men, m pral eksplike w sa k fè m panse sa. Mwen gen 2 fason m moute pwojè. 90 pousan nan pwojè m yo se beatmaker m ye, yo moute paske mwen chita, m ouvè laptop mwen san okenn aryè panse, m di ke ok m pral fè beat. La m gentan konnen m gen anpil chans pou m pati sou yon akò minè amonik oubyen minè natirèl. M gentan konnen ke melodi m yo ap catchy e m ap kite anpil plas pou yon gwo bass avèk yon gwo kick dèryè. Gen anpil chans pou l se swa yon pyano oubyen yon gita type beat. E se sèl BPM vrèman m vrèman laj, m pati ant 115 a 150. Men gen de lòt fwa, m jis enspire, m jis gon ide. Swa pandan m ap dòmi, oubyen pandan m ap travay, oubyen pandan m ap fè yon bagay, m ap fè manje, whatever. M jis gon ide k monte. La pwodiksyon an nètman diferan e l ka pran nenpòt direksyon. I tell a lady I don't know how to dance. La m gen plis chans pou m fè yon bagay ke m pa abitye fè. Manzè s on kalan. Li mennen m nan yon inivè ke m pa abitye ale. Pa egzanp, beat sa m ap fè, li vrèman senp. Dayè, beat sa, se sèl pyano a m te gen. M te gen ide pyano a avèk de twa lirik ki t ap monte nan tèt mwen. Imedyatman ke m fin mete pyano a, epi m diplike l men longè, epi m kòmanse rap. E lè m fin gen tout lirik yo, mwen pwodui rès beat yo otou de vwa a. Men si m t ap fè yon beat konsa, m t ap twouve l manke anpil bagay. M t ap mete pad, flit, oubyen whatever ide k pase nan tèt mwen, m t ap twouve l vid. Men imedyatman ke m te gen vwa yo anvan e ke m t ap pwodui, m wè l plen, m wè li plen san m pa met anyen ladan l vrèman. Toujou gen tout jan de pyèj pou nou. Nou ki ret avèk fyète nou. Nou ki pa deside kouche ni ouvè pye e ba malpwòpte pè se nou. Blood. Donk, di m si ou menm tou ou panse ke gen atis otou de ou nan studio a, li vrèman mennen w nan des univers ke w pa t panse w te ka ale. Toujou gen tout jan de pyèj pou nou. Nou ki ret avèk fyète nou.